Di m kisa k pasyone w, kisa k fè w leve chak maten. Sa ki. Se pa jodi a m nan wout. Se yè m pa ka rive Ayiti. M vin Sendomeng, m vin chache yon lavi miyò lakay pa bon. M al travay kay yon madanm. M pa ka rete, yo mete m deyò, m ale. M al travay kay yon madanm, yo di m fè sa m pa fè, m fin granmoun, m ap pran kou, m pa ka rete, m al Ayiti. M tounen nan peyi an mwen Ayiti. Menm ke m mouri nan wout m pral Ayiti. Jodi a fè m konbyen jou la nan wout la la m pa ka rive. Ti dlo m fini, m grangou nan kò m, m pa gen menm dlo pou m pa gen pou m ta bwè. Menm dlo m pa gen pou m bwè nan wout la Jezi se nan se sou ou m lage espwa m Jezi w ap fè yon bagay pou mwen. Wouyy. Gad nan kisa m lage m vye poul mwen Ayiti vye kabrit li tout rann mwen tout Ayiti kounya gad kote m tribilasyon m anbara kouwè moun ki fè kòz kouwè asasen k ap touye moun kouwè vòlè. M pa konn kote m pou m pran si pou m moute si pou m desann. Seyè fè wout pou mwen non mete m deyò. Voye yon moun vin sou chemen m Kris, m konnen ou konn fè mirak. M konnen ou konn fè mirak, fè yon mirak pou mwen. Mete m deyò. M pa gen dlo, m pa gen manje. Wouy, m anba rak, m pa konn si pou m moute, si pou m desann. Jezi, gade mizè mwen. Gad nan ki tribilasyon ton Jezi lage kò l. Anben se lavi a, fòk sa. Fòk sa wi. Fò jwenn byen, fò jwenn mal. Anben m lage w nan men, tout nan men Jezi. M konn Jezi ap voye yon moun sou chemen m kanmenm. Wouy. Gade ki ti tribilasyon m mete kò mwen. M gon ti lajan la. M ap gad konbyen l ye poutèt lè w nan bra konsa. Gad koulè kòb Sendomeng mesye, yo wouj wouj, m pa konn konbyen yo ye la non. Si m te jwenn yon moun ta fè di m konbyen l ye. M pa konn konbyen l ye. Oh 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 gad yon koulè, gad yon koulè. Gad yon koulè lajan mesye. Gad yon koulè lajan, gad yon koulè lajan, gad koulè yo. Yo gen tout koulè. Yo di m Sendomeng nan wè la se yon kote ki gen vòlè anpil. La ti kòb sa yo, ti lajan sa nan pòch mwen la yo ka touye m yo pran. Eyy! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bon, 6 la la. Konbyen 6 la dwe la menm? Konbyen 6 la dwe la? Bon, men ke m pa konn konbyen l ye. Ay, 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 ay. Menm fòs m pa gen pou m retire soulye a nan pye m. Si tèlman m grangou seyè. Menm fòs m pa genyen pou m retire bòt la. Woy! Rèd! 600 dola sa m ap mete w la. Gen vòlè nan zòn nan ki ka vin pran w. Ay! Wou! Kote m mete w la ou byen tonbe wi. Ou byen tonbe. Si yon vòlè ta vin pran w la, gade sant ou sèlman se yon grenn bal. Sant ou sèlman se yon grenn bal. La pou yo ta pran w la monchè, gade. Anpil ap mouri. Ouf! Lagèt! Ololoy! Sant ou sèlman se yon grenn bal. Si youn ta vin la, depi m lonje men m sou li, m deja pran l. Si youn ta vin la, depi m lonje men m sou li sèlman m pran l. Woy! Woy! Se Kris! Gad nan ki tribilasyon m lage tèt mwen, seye. Gad nan ki tribilasyon m lage kò m, woy! Ay! Yo genlè gen moun anba raje. Yo genlè pran m. Ewa! Al pran ti kòb la sou mwen la, Jezi. Gade pou m wè. Fò m gade pou m wè kote swit sa a. M tande swit. Jezi, tout tan dat m nan wout la, ou kwè kounya yo te ka pran mwen? M pa ka kanpe non. Sa atè pou m mache. M bezwen rive mwen menm nan paske pou dat nou pran m pa konsa papa. Mezanmi nou mache vit, nou mache vit paske lè ap mache m bezwen rive. Nou mache rapid paske m bezwen rive, m bezwen rive pou m tounen demen si Dye ve, m pa prese. M tande yon vwa la, sa genlè se vwa ti sitwon wi. Sa genlè se vwa ti sitwon. Ke m gade. Talè a m tande yon chuit chuit la, fò m gade byen wi, se te pa vòlè. Men m konnen se ti sitwon ki ka vòlè. Ti sitwon! Se pa m tande ti sitwon, nou kouri, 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 sa m gen la pran nou. Genlè se pa chèf non. Cheri, trankil, cheri, veye kò, trankil, cheri. Ey, boukonng, sa sanble vwa ton Dezi, poutèt jan moun sa rele m nan non m nan. Li sanble ton Dezi wi. Ou kwè sa w di a e sa mwen, moun yo fin bay kòb yo, m pap dakò pou yo retounen sou kont mwen. Ah, sa e madanm mwen monchè, pa kraze kò w menn, pa kraze kò w. Paske lajan yo peye, ou konnen depi m ap fè yon bagay fòk mwen ka fè tout bagay mwen byen. Sa genlè ton Dezi menn. M pap dakò pou m pèdi kliyan. Monchè gade, m ap reziye m m pral gade se granmoun nan wi menn. Ebyen, ou mèt konnen si w prale. Tann mwen la, m pral gade se granmoun nan. M pral gade se granmoun nan, se granmoun nan poutèt. Tann mwen, veye tèt nou ba wi. Si se chèf nou wè k pran m, nou mèt ale. Mwen m konn se veye m ye. Ki ton Dezi sa n ap pale de li a la? Ton Dezi, yon granmoun, yon granmoun pa nou li t ye, ou pa konn, ou pa rekonèt li. M pral gade, m pral gade tande. Si wè chèf pran m, veye la si wè yo pran m, nou mèt ale. Mwen menm se veye m ye, ou mèt ale, ou mèt ale, ou mèt ale, se veye m ye, n ap rankontre. Tande, m pral gade se granmoun nan. Malad sa yo pou m ka bay. Se granmoun nan pou m jere. Konplike anpil. Epi si w ale la yo pran mwen menm kote w lage m. M avè w cheri, ou pa bezwen pè. Ti sitwon! Gade ti sitwon! Ton Dezi! Ti sitwon! Ton Dezi! Ton Dezi mesye! Oh! Ton Dezi! Ti sitwon! Dat nou pa wè. Se pa jodi a nou pa wè nou. Sa k pase la Ton Dezi? M al lakay mwen pou m al Ayiti a wi. Lè m di w sa ti sitwon bagay mole, bagay la mele ti sitwon. Sa k pase w menm? Ah ti sitwon m pa ka pale avè w. Sa w genyen, sa w genyen? M pa ka pale avè w ti sitwon. Chita, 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 chita. Sa w genyen menm? Gade, jodi a fè m konbyen jou depi m nan wout la wi. Depi w nan wout, kote w prale menm? Ayiti m prale wi. Ayiti w prale la w ap pase? Ayiti m prale la wi ti sitwon. Poukisa w pa pran machin? Lè m t ap ou di pou m pran machin. Lè m t ap sot Ayiti, se nan rak m te pase wi. Se kat nan kisa? M pa t moute machin tou. Ton Dezi men dlo. M konnen w swaf dlo. Lè m di sa ti sitwon pa ti swaf m swaf non. M konnen w swaf dlo, Ton Dezi bwè dlo. Ti sitwon! Gade, yo ta fè m 3 jou depi m nan chemen. Ton Dezi, ba ou ka fè on semèn ou pa janm ka rive Ayiti wi. Gade, ti sitwon, gade, se bon. Kochon mawon tout wout la nèt Ton Dezi. Kisa? Kochon mawon? Ton Dezi pa fè sa ankò Ton Dezi. Bwè dlo. Ah, tonton an te swaf dlo a vre. Tonton an te swaf dlo a. Mezanmi oh, w ap bwè dlo toujou Ton Dezi. Men m pa ka ba w dlo anpil paske m pa konn ki yo pa manje Ton Dezi. Ton Dezi. M pa manje non, ti sitwon. M gon seri de moun ansanm avè m la Ton Dezi. Kote yo? M pa jwenn yo, men yo lòt bò a, men yo dèyè a. Ah, ou mache, ou mache konpaye? Wi. Nou pa jwenn yo, n ale pou m chèche yon kote m jwenn yon boutik pou m ka achte bagay ba ou manje. Ou konpaye? Wi. Ti sitwon pa tire. M ka achte bagay ba ou manje. M ta anvi wè w anpil. M pral mete w lakay mwen Ton Dezi. Ton Dezi, oh, Ton Dezi. Lakay ou pral avè m ti sitwon? M pral lakay mwen, m pral lakay mwen avè w. M pral ba w kay pou rete atann ke madanm ou vini. Gade se pa de trajè m pase Ti Sitwon. Bon Ton Dezi, sa k pa, m t al chèche w Ton Dezi. Lè m di w sa Ti Sitwon, gade, se pa de mizè m pase. M al chache w Ton Dezi pou m mennen w ale. Se pa de mizè m pase vye poul. Mezanmi. Kouman fanmi yo ye menm? Tout moun byen Ton Dezi, Ton Dezi. Di peyizan yo, kouman w wè yo? Tout moun byen Ton Dezi. Mezanmi. Wi Ton Dezi. Lè m di w sa Ti Sitwon. Mezanmi Ton Dezi. Se pa ti priye m priye Bondye non. Ah Bondye tande priyè w. Bondye voye yon moun sou chemen. Men Bondye voye w sou wout mwen a vre. Si w pat mouri, ou pa. M tande yon bri pye ap vini, si se Ti Sitwon, n ap oblije, n ap rele yo. Si se pa Ti Sitwon tou, n ap oblije kite ale paske nou pa konnen byen. Ann antre anba rache a pou. Ann ale menm si m gentan nan wout m pap ka dakò non papa pou m retounen. N ap retire nou. Nou pa tèlman fè bri. Mezanmi men si l kenbe m wi. Ranje kò madanm, ranje kò madanm. Ranje kò nou, pa fè bri, pa fè bri. Ranje kò madanm. Talè pou chèf pa pran mwen nan. Ton Dezi, m kanpe moun ansanm avè m la. Ou kanpe moun ansanm avè w? Wi, madanm mwen ansanm avè m la. Madanm ou? Wi. Oh. Gen madanm mwen avè m. Kote yo ye la menm? Kounye a Ti Sitwon, ki bò w te kite moun yo la? Rete, rete, se Ton Dezi vre. Ton Dezi! Oh. Sitwon vin non, cheri vin non. Se yo sa? Gade mesye, gade, gade. Sa gen la? Rete Ton Dezi, bon m pa janm wè w nan. Gade, bon m al lakay ou nou pa janm wè w. A ou konnen, nèg nan bwa. Oh, salut, madmwazèl, kòman w ye? M pa pi mal. Ton Dezi madanm mwen. Se madanm ou Ti Sitwon? Madanm mwen. Bèl bagay, bèl bagay. Ah, ou konnen Ton Dezi. Bèl bagay Ti Sitwon. M tande mesye ap plenyen pou ou anpil. Lè m di w sa ti cheri, m te isit la la, m pral Ayiti. Eke w pa bezwen di, ou pa bezwen di, paske m wè tout sa m pran nan wout la la, eke w wè men li menm pike m pike, se ke m pa santi m byen, m pa viv. Bon, mwen, m pase plis pase w, ou pa pran anyen. Ou pa pran anyen, m pase plis pase w. Ah, ou pase mizè. Si m ta di w ki trajè m pase la, w ap. Ata kou ou ta kouri. Ou konn sa k mete nou la? Sa k mete nou la? Se paske lakay pa bon. Lakay pa bon, nou oblije la. Anben, an nou pran afè nou kòmsi l te dous. Men Ton Dezi menm di ke li pral Ayiti. Bay Ton Dezi ap sib raje a la kounya pou l al Ayiti. Mwen konnen w pè di Ton Dezi. 3 jou nan wout. A pye w ta pral Ayiti? Lè m di w sa boukou, yo ta fè m 3 jou. Non, Ayiti m prale la. Èske w pa jwenn machin? Èske w pa jwenn A pye m pral Ayiti. Poukisa e a pye w pran wout la? Oh, se a pye m prale. Lè m t ap vini se a pye m te vini. Yo pa t mete m nan machin. Ou pè bagay pou chen te ka manje w anba raje a bèt. Sa w di la boukou? Gwo koulèv. Gade, se pa priye m priye Bondye. Se Bondye gen man. E mwen t ap esplike w kisa. Bondye gen nan Pa gen machin, pa gen machin. Bon, mwen, afè machin nan m pa konn sa. M pa konn sa. M pa wè bagay konsa je pa m non. Ou pran wout sa a pye pou pral lakay ou. Bon, gade, fò w wè, gad kote m ye, gad kote m ye. Èske w wè? Se poutèt sa mwen menm genlè m t ap tou mouri paske m pa t ap tounen ankò. San barak nèt. De tout fason, de tout fason, pa gen pèsonn. Kounya la, kounya m sanble bèt mawon anba raje. M pa nan viv byen la paske sa k ap pase m nan la m pa Si m konnen wout la t anba raje konsa m pa t ap vini. E konsa wout la ye. Men, lè w rive menn, w ap byen pase. M ap byen pase. W ap byen pase. M ap jwenn bagay. M bay ke non pika po yo, gade menn. Pika po yo. Ou konnen pika po yo, pika, non, pika po. Se pa ti pike yo pike m deja, non. Non, e pa sa. Pa pou tan yo pike m. Poul fri. Poul fri. Poul fri. Poul fri. A konsa yo rele pika po yo. Pika. Ayiti yo rele yo babekyou. Pika po yo. Jan m wè m pike anba raje, jan m wè m pike anba raje a. M pa t antre pou yo pike sa yo non. Gade ti sitwon mesye, gade ti sitwon. Yon ti fanm menn. Granmoun nan fout pike granmoun nan pla granmoun nan granmoun nan fout granmoun nan sèl kalòt granmoun nan tonbe. Granmoun sa m wè a wi. Granmoun sa. Granmoun sa, on granmoun frajil li ye. Vivan. Granmoun nan menn li fout pike konsa granmoun nan nan ti fanm nan. Yo fout granmoun nan kalòt bwach granmoun nan tonbe kat li. M pè wi, m panse mwen w ap bay kalòt la. Ou pa fè sa. Jan m wè granmoun nan la, li sou men l. Granmoun nan frajil. Pa dan anyen. Granmoun nan frajil. Granmoun nan frajil menn. Veye granmoun nan mwen a madanm mwen kote granmoun nan mwen sa e fanm nan jalou menn. Veye l. M p ap gen zo fanm sa fanm m lage nan men vagabon. E frè m, pase dèyè madanm mwen papa. Cheri. Mi amor. M ale cheri. Mezanmi, m gate, li pa bon. Gade ki jan m sal m anvi rive mwen menm nan. Cheri, ann ale wè cheri. Santi m bouke. Oh papa, kilè m a rive? Ou prèske rive cheri. Mete sigarèt. Ka tande. Nou pa p fè anpil tan isit. M pral depoze madanm mwen yon kote, m pral kite kay ou, kay m te achte anba. M pral mete tonton an ladan l, atake tonton an, madanm tonton vin jwenn tonton an. Epi ou menm, al avèk atis la pou moutre l kay li. M pral depoze misye. Sèlman ti sitwon lakay ou pral avè m wi. Wi, m ap mennen w, m ap mennen w. M p ap tounen kote m te ye ankò non. Non, ou pa mèt tounen kote w te ye a, m pral bay tonton an kay. Si pou m tounen kote m te ye a, m pito, pito ou pa kite m nan wout la, m pral ale m Ayiti. Tonton, ou p ap janm ka rive Ayiti. M ap pran wout la, m pral Ayiti. Ou pral mouri. Non, e lakay li ou prale. Lakay ou prale, lakay ou pa gen dezòd. Lakay li, lakay Pa gen dezòd lakay ou, ti sitwon. Depi m byen, w ap byen tou granmoun. Ti sitwon. Kite m ale ti sitwon, mwen m pral ale. Ebyen m pral depoze. Madanm mwen gentan alèz avè w. M pral depoze misye, ebyen n ap pale. Ebyen n ap pale. Ann ale tonton. Depi maten mezanmi m ap tann granmoun nan la, m pa konn kote l ap sòti. Ooh, pa manje vre non, oh vant nan. Talè cheri, talè, talè. Bonswa. Bonswa madam. W ap travay? Bon, m pa si tèlman sou travay non, men se devan ou ye, m pa gen anvi. M pa tèlman byen konn kote a non, men fò mwen ale epi paske solèy la cho epi ti pitit la grangou, li swaf dlo, m pa konnen kote m al avè l, se mari m nan gen pou vin chèche m, men m pa konn kote l ye, li di m tann li la. M pa konnen epi m pa gen papye nan men m, kè m ap sote, bagay sa yo m pa konnen. Yo konn di chèf pase ap bwote moun isi a bagay sa yo. Ok, pa gen pwoblèm non, n ale. Mèsi, Bondye ap peye w sa, Bondye ap remèt ou. Pa gen pwoblèm. Salut. Mwen cheri, fòk nou pwomèt yon bèl vi wè ki vin ap kounya la. Wi cheri, m kontan sa anpil. Malgre m konn pafwa, anpil fwa nou fanm ayisyèn nou renmen kote moun ap danse, n ap fè ti danse men non. Sa k pasyone w, ki sa k fè w leve chak maten? Sa ki fè w anvi viv, menm si pa ta gen lavi? Ki sa ki Woy, w ap mete m la? Non. M pa konnen non. Men, ou pa kite m pou kont mwen paske ou konnen m fèk sot Ayiti, m pa konn zòn nan. Woy. Pa gen pwoblèm, m ap tann ou, m ap rete tann ou atravè rezo sosyo. Paske m pa konnen kilè. Bon, isi a danjere, gen anpil vakabon konn ap fouye moun, sitou a yon timoun, a yon valiz tou, ou pa konnen, m ap espere tann lè mesye a vini, epi kounya la pou mwen menm sa m kote m prale ak yon moun konsa pou m ale. On sèvis wi m t ap mande w silvouplè, èske w ka achte yon dlo mwen m bay ti pitit la, paske m pa gen kòb mwen menm, m apèn sot Ayiti. Pa gen pwoblèm non, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Oh man, gade, wè ti fanm sa k nan mwen lan? Ou bliye m t al lakay li men kisa l t ap di? Gade kenbe l, ba l bwa. Fann li, fann li. Eh? Gen bagay! Bon bagay nou men. Bon bagay. Ou pa two fè kò ou menn. Ou pa two fè kò ou papa. Gen bagay. Wè ti fanm nan menn. Wi, wi, ba wè. Gade, e sa w pran manzè menn, nèg raz. Gade, e sa w pran manzè menn, gade. Wè jan l ap ri a? Gade pa kraze kò w. E ti fanm ap moute avè w la menn, mwen kontan manzè, manzè vle moute, m tou moute avè l wi frè m. Men, bèl ti bagay menn. Kòman w fè rankontre ak ti fanm sa Ayiti papa? Mwen te rankontre ak ti manzè, manzè fin vle moute menm, m moute avè l. Tout sa m te bagay avè l, m potko janm fè anyen m fin anyen avè l non menn. Ah, ou potko janm konn anyen de manzè? Anyen menn. Non menn, manzè gen apèn 5 jou isit la, li kraze menn, gade. Gen bagay. Manzè kòmanse gen 2 mwa isit. L ap twòp pou mwen. Men m ap fout lage yon pitit nan kòlèt la anvan. E sa pou fè menm. Gade konsa w fè. Kòs paw la. E sa pou fè. Fòk ou bòs li. Sa w tande a menm gade. Menm lè l te ale, m pa renmen. Met gason sou ou. M pa renmen pwoblèm. Ou sonje, ou sonje, ou sonje ti, ti fanm nan ki te ki te bay tonton chè, tonton te pran kalòt la menm. Ou sonje? M ap sonje. Gade, misye k ap jere. Ah, misye k ap jere. Oh! M pa vò w menn. M pa vò w menn. Ah, se yon bagay menn. Pa twouve kò w. Se m bliye m ye a. Ah, non. Original. Pa twouve kò w, frè. Pa twouve kò w menn. Gade, frè m, kase tout tèt li. Gade, lè w di kò bagay m ap di w menn, bat tonton an, bat pou bay tonton an. Monchè, tonton Reblèk li ye. M ap jere misye la, monchè. M ap jere la, Tonton sa pa jwe non, menn. Se bèl non. Original. Misye pa mal menm. Waw, ya granmoun sa la. Kòm li gen anpil tan nan Sendomeng, m pa konn si l a chanje, men misye pa mal menm non la. Moun nan ba w wilib, ou poko rekonèt, ou fèk vini. Tèt chaje. Sa w wè pitit mwen? Misye pa mal non, sa w wè? Bon, ann gade pou n wè, Bondye ap voye nou kontre avè l ankò. Lo cheri lo! E a pa vre cheri, a monchè cheri. Mete ti bout nan bouch mari. Wè bay. fanm yo la. Kou bay fanm lajan lòt semèn nan m pete tout tèt ou. Paske m pa konsa non mwen menm. Depi w ap travay pran tout lajan vini pou m kontwole pou m sere l pou ou. Paske ou konnen m renmen fè ekonomi anpil. Depi Ayiti ou konnen m renmen sa. Kòman bò ti kout ankò papi? M ta fè ti depoze wi mwen menm fò m bwè tou. Cheri, fè yon ti bo ban mwen. Cheri, ou konnen m renmen w anpil. Mwen menm tou cheri m renmen w e ou wè m renmen w paske si m pa t renmen w m pa panse ke m t ap antre. M pa santi sa, m pa santi sa cheri. Kisa k fè w pa wè sa? Fè m santi l. Men m gentan fè w santi l deja cheri. Ou poko cheri. M ba w tout love yo, tout lanmou, tout affection. Kisa w vle m ba w la ankò? M santi w ban m yon ti kal, ou ban m tout. M ba w tout cheri. Ou dènye wè pou mwen cheri. Non, pa gen ankò. Sou kabann nan. Lè nou rive sou kabann nan, m a ba ou l. Pa m nan fini wi. Eskize m wi cheri. Mezanmi cheri, e ou pa janm di m konbyen kòb ou al achte ak tèt moun ou monte avè yo a? M konn di nou sa deja. Kòm ou wè m. Kòm ou wè m. Gen bagay. Bagay, bagay. Ah, ok, bon non. M panse sa t ap deranje w. Piske m avèk sè m nan kay la la, li gen yon semèn depi l sòti, l deyò, m ap viv nan kay la poukont mwen epi m panse ke mesye a tou t ap gentan vin chèche w, piske li menm ki voye chèche w, li ki voye dèyè w epi li kite w fè tout tan sa la avèk mwen. M pa wè pou ki rezon li pa vin, li pa ko vin chèche w. Ebyen nan ka sa, nego ap soufri anpil wi. Non, sa pa deranje m non, paske ou fè yon gran bagay pou mwen, m santi m kontan, epi sa pa deranje m. Men m te gen yon kesyon pou depi avanyè pou m te poze w. Ou fenk vin sot Ayiti, gen yon moun ki voye chèche w, ou poko konnen si moun pap vin chèche w, epi tou, Non, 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 fòk m mwen pa menm pale tou. w de mwen, m pa pale w de mwen menm. Sa vle di yon egzanp mwen ba ou, mwen pa pale w de mwen menm. Non, m pa janm ka di w mwen menm, paske w konnen e mari m ki voye chèche m Ayiti, li poko vin chèche m, men m gen espwa kanmenm l ap vin chèche m. Byen ke ou pa rekonèt li, men li isi Sendomeng lontan, petèt ou kab rekonèt li. Men, sa vle di yon egzanp mwen ba ou, mwen pa pale w de mwen. Yo mesye, pa tann dat nou kanpe la menn, nou pa janm wè yon fi pase la menn, genlè pa gen fi nan zòn nan la menm menm non menn. Non mesye, bon isi a genlè pa gen fi mesye. Isi a genlè pa gen moun vre non mesye. Sak pase, sak pase mesye? Ah mwen pap baw manti papa, nenpòt sak pase la map lage dèyè. Monchè m pap baw manti sak pase la rasta. Pap pran li? Nap fèl, nap fèl paske Pa fè erè papa. Konnen nou pa ka fè erè men. Esalye, esalye. Lè a deja ap mache la sa nou moun nan oblije pran. Wi. Tanpèt bèl ti medam konn pase la menn, nap tcheke yo kanmenm menn. Nap tcheke yo, nap tcheke yo. Paske nou pa ka ret la pou nou pa jwenn anyen. Fò nou tchip monchè. Ah monchè, Konn ba yo, konn ba yo menn. Mwen swete Bondye beni w epi Bondye fè w jwenn moun pa w la ki kapab fè vi avè w, bagay sa yo. Bon, m ta swete Bondye ba w yon bon grenn fanm met nan men w paske se yon bon nèg ou ye pou ki fè vi avè w paske mwen m gentan gen mari deja byen ke mwen ta renmen gen yon nan men m men m pap kapab paske ou konn bagay yo deja. Bondye ka ba w moun pa w la. Mèsi. Konnen, lavi a e konsa li ye. Kèlkeswa kote w rive, yo di w Sa m wè la menm? fè gen moun pa. E pou sa ki fè ou t ap prese, ou t ap di konsa pou m mete m deyò nan kay la? An e plase ou gentan plase, de twa jou m fè deyò la ou gentan plase? Ni mwen, ni ou nèg aleko. Pa pran pòz ou kòmsi w pa janm damou. Mwen menm konsyan devan lanmou mwen pa anyen. Ou menm ou pi mal ke kalalou. Ni mwen, ni ou. Ou gon sè jimèl ou menm? Mwen menm? Manman m pa fè pitit jimèl. Epi, depi kilè w te rekonèt mwen m te gen sè jimèl? Kounye a w ap vin pran pòz ou pa rekonèt mwen la? M oblije mande w. Paske, menm lè lakay nou pa bon se vre, men m pa kwè yon moman tan w te ka vin Sendomeng la pou w gentan avèk ni kouzen, ni frè m. Oh! W ap pran pòz ou kòmsi w pa janm damou. Mwen menm konsyan devan lanmou mwen pa anyen. Ou menm ou pi mal ke kalalou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Di, di m non. M bezwen konnen sa k ap pase anndan kay sa yo mwen menm. Kòman? Konsa manman manman nou, papa nou te fòme nou? Ou annik parèt, ou pa menm salye moun menm, epi vini ou vini se nan fason sa ou vin move sou nou? Pa vòlè, sa l fè? Se damou m damou, sa l fè? Mwen pa vòlè, sa l fè? Se damou m damou, sa l fè? Mwen pa vòlè, sa l fè? Se damou m damou, lasosyete kòm temwen, sa l fè? Se damou m damou, Bivens ou mèt plede pou mwen, sa l fè? Se damou m damou, mwen pa vòlè m pa tiye moun, sa l fè? Se damou m damou, mennen ankèt poze kesyon, sa l fè? Se damou m damou, sa l fè? Konpa. Olio. Ehe, serye. Fini sa w t ap di an? Ou menm menm ban m pale avè w ou menm. Ou di si m rekonèt ou, m rekonèt ou wi. Bon avèk kouzen m ton Dezi. Bon men kounye a mwen vin pran frè m w ap mande sou. Gade. Di m sa w ap di non, fini nèt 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 tout sa w t ap di non m prale wi kounye a la. Kòm ou gentan te bezwen kay ou pou w pran libète w mèt pran libète w avèk madan ton Dezi. Kòm kòm ton Dezi menm genlè pa pa konn pa konn nimewo pye l, mwen e fanm sa l al chèche. Kounye a l al jwenn yon ti diri pay kounye a li tou gentan atrap ou la. Ok pa gen pwoblèm non. Ou fini freo? Èske w fini? Waw mon amour, so ou konnen depi lè ke m te rankontre ansanm avè w, so m vrèman apresye w e m vrèman kontan tou dèske m te fè yon ti pale ansanm avè w, ke w te deside soti ansanm avè m pou nou te vin arive fè yon ti chita la, pou nou te fè yon ti pale. So m t ap renmen kilè ankò pou m ta wè, pou mwen menm ansanm avè w, pou nou ta nan yon ti pozisyon konsa ankò. Bon dayè ou gen nimewo telefòn mwen, n ap rankontre kanmenm depi nou pale, n ap kwaze yon jou kanmenm, w ap bay yon randevou. Epi toujou wè m pa gen pwoblèm non. Bon, malerezman ou konnen ke m de lè ke m gen nimewo telefòn ou, men se pa chak jou ke m ka nèkman chwazi rele w. Fò nou gen yon lè e yon dat tou, so m ka rele w, pase m p ap ka rele w nenpòt lè. Oh, depi dèske, depi w kwaze gen yon randevou avè m, pa gen pwoblèm. M sòti lè m vle. Dayè, paran m pa la, paran m lòt bò, sa pa anyen, nou ka wè m ka sòti lè m vle. Misye ap rele konsa menn. Bondye, di m poukisa ou te mete m Èske se vre san li nou pap sove? Sèw la pa gen edikasyon menm non, li pa gen respè pou figi moun menm non. Kòmsi, konsa manman nou te leve nou? Bon, ou pa bezwen okipe w. M byen kontan dèske ou pa ou pa fè l repons, ou pa pale avèk li. Ou mèt rilaks, ou alèz. M ap ranje tout bagay. Tout bagay ap ranje. Ou mèt alèz. Ebyen ok. Bon, sa m pral fè la kounya la mesye? Bon, Chè eskiz wi pou tout sak sot pase la. Kòm nou gen pou n soti e ann tou ale. Sa w wè? Byen wi, n ap tou ale. Wè zo bay tèt ou pwoblèm nan. M konn sa, m ap jere tout bagay. Sa m pral fè la mesye? Kèt. Ouch paske m pap rete anndan kay sa vre non. Paske e paske l wè m pi piti an ki fè l ap fè m jan daksyon sa yo. Paske l ka fè sa l vle, mennen fanm li vle, pran fanm li vle, mwen m pa gen dwa pou m fè sa m vle tou. Kèt, m pap tounen ankò anndan menm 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 la. Kounye a m pral oblije rele yon taksi la pou m wè pou m ta pran malèt lan. L ap konn jòj. Lè l panse m pral flate l, a sa l genyen. Paran w lòt bò? Wi, yo vwayaje, yo gen 9 an Miami. Ok, epi tankou ou menm la, m panse aprè yon ti tan ankò la, lè konsa ou gen dwa gentan vire lòt bò a tou? Ah bon, yo t ap fè demach la vre wi, men yo poko gon papye ki manke, bon. Ebyen nan ka sa, Negro ap soufri anpil wi. Bon, selon jan sa vin ye, m ka pale avèk manmi. Jan bagay yo ap vini pou mwen menm avè w, m ka pale avèk manmi pou m wè si l ap asepte. M pa konnen tou. An nou ta ale ansanm? Men wi. M t ap byen kontan wi pou mwen ansanm avè w pou n t al viv yon kote. Bon. Pouki l pa respekte okenn klas moun. Li k pou libere n, li k pou kondane n. Solèy la konn klere ou anba lè nou ap tranble. Èske se nou lèzòm ki pa konn sa li ye oubyen? Lanmou fè kè kontan, konsa l fè kè serye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou, dèfwa l fè kè kontan, dèfwa l fè kè serye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè. Respè! Byen di. Enspirasyon ap fè mirak wi la. Neglo, yo tou vèt a tout dan. E pa vre. Jwe! Konpa! Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Lasosyete kòm temwen. Sa l fè? Se damou m damou. Bivens ou mèt plede pou mwen. Sa l fè? Se damou m damou. Mwen pa vòlè, m pa tiye. Èske se mwen Neglo ki pa konn sa li ye oubyen chante? Lanmou fè kè kontan, konsa l fè kè serye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou, dèfwa l fè kè kontan, dèfwa l fè kè serye. So, la e bèl ti kote, nou kapab chita pou nou fè, pou nou kapab pran ti plezi nou, bagay sa yo, pou nou ka pran ti krèm ou an, nou ka rilaks nou, ou konprann? Wi, m wè sa, li vrèman bèl, vrèman, paske ou konnen, andeyò m santi l vrèman diferan, men kòm ou konnen m poko abitye, m on ti jan etranj nan bagay yo, men kanmenm. Bon, mwen felisite w anpil. M pap janm sispann di w mèsi paske premye jou ou wè m, ou ban m reliv, ou mete m lakay ou, tou sa. Mwen di w mèsi anpil pou tout bagay paske ou mennen m sòti, tou sa, bagay m pa t janm panse si sa te ka fèt. M felisite w. Ah non, li pa dekouraje, ou konprann sa m vle di w la, bon te fò pou nou te kapab fè sa paske pou la premye fwa ou rantre anndan nan peyi an, fòk mwen te ka montre w de zòn, ou konprann, de zòn ki byen evolye, ou konprann, kote ke pou nou fè ti mache pou w kapab konprann, abitye avèk vil lan. Ki diferans ou fè antre an Dominikani e Ayiti? Bon, m wè vrèman, ou konnen zòn kote m te ye a, m pa t nan vil. Ayiti an, se an pwovens Ayiti m te ye. Bon, kote m tonbe isi an, m wè l on ti jan li diferan avèk kote m sòti an, men sa pa vle di li pa tèlman pi bèl ke vil lan, paske m pa t konn demere nan vil la, se an pwovens Ayiti sèlman m te sèlman rete. Men m wè l gon ti kal diferans wi, a kote m sòti an, paske w konnen nan vye bannann yo sèlman m te rete. Vire tounen m nan bannann m pa janm deplase nan bannann yo. Bon, m remèsye w anpil. Eskize m wi, mwen wè yon moun la m pral salye wi. Non, e pwoblèm non. Nou pa nwi. Ça va? Ça va. Ou menm? E pa ou nimewo telefòn mwen, depi lè m fin ba w nimewo telefòn mwen, m pa janm konn de ou. Kòman ou ye menm? Oh, mwen byen. Wi, telefòn mwen te vin gen pwoblèm, e poutèt sa m pa t rele w. Telefòn mwen te vin gen pwoblèm, e sa k fè m pa t rele w. E ou menm, kòman ou ye? Kòman sa ye pou ou menm? Kòman semèn nan te ye pou ou? Mwen byen, gras a Dye, mwen byen. Sa domine m anpil, paske m te fin ba ou nimewo telefòn mwen, epi mwen panse ke w ap rele mwen pou m konn kòman w ap viv, pou m konn kòman w ye, epi ou pa janm rele mwen, m panse ke se pwoblèm telefòn mwen m gen vrèman, wi. Wi, m panse sa fèt wi, paske pwoblèm li te gen ki fè m pa t rele w. Apre sa, kòman w fonksyone? Wi, mwen byen, gras a Dye, ou menm pou lakay ou? Mwen fonksyone ase byen, men yon sèl bagay ke m t ap tann apèl ou, pou m kapab santi m vin pi alèz, pou m kapab santi m vin pi byen. Men ou pa t rele mwen, sa te ban m anpil pwoblèm, paske m ap tann apèl ou, epi pou m kapab pale avèk ou, epi m sitèlman ap panse avè w tou, sa te vin domine m anpil, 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 anpil nan panse m. Ebyen ok, kounya m ranje l, eskize m mwen pwomèt ou, erè sa p ap rive ankò. So, eskize m wi cheri, m avèk yon moun la, m pa kwè n ap ka rete fè anpil pale non, men m ap tann apèl ou. Ebyen ok, pa gen pwoblèm, n ap wè. M ap rele w. Pwomèt mwen sa, m espere sa. M ap fè sa. So, sa pa deranje w? Non, m anfòm wi, pa sove. Mwen trè byen. Ebyen, n ap fè ti mache, m al montre w gen lòt kote ki pi bèl toujou pou m kapab montre ou. Bon, sa se ou k konnen, se depan de ou. Si w kapab, pa gen pwoblèm non. Ebyen, ok. Cheri, m pral achte yon bagay lòt bò, m ap vini. Ok cheri. Pale fò. Shit man, dat manzè di m pral pati konsa l al chèche yon bagay epi manzè pa janm parèt la man. Manzè gen de kèk bagay l ap kache m man. Si m kite m bay yon nèg kraze m ap fann tèt li mwen menm. Mwen pa konn ak kiyès m ye la. Ebyen ok cheri, ou konnen m pap ka rete, m gen yon sòti m pral fè, m prale wi. Kilè n ap wè cheri? Ebyen m pa konnen, ou menm ki pou rele m. Kòman w ye cheri? Ah m la, m anfòm. E ou menm kòman w ye? Mwen trè byen. Sa w vin fè la? Ah non, se yon bagay mwen pral achte, m demare moto a. Oh, sa vle di ou pa konn ak kiyès m ye? Kiyès? Ou pa t konn avèk kiyès m te ye? Ah, nou menm gason ayisyen nou rizye. Ou pa konnen m se avèk ti sitwon m ye. Ti sitwon? Ki ti sitwon sa? Bon, ti sitwon e avè m l ap travay. Bon, m met ti sitwon pou l chache moun mwen. Si m pa t vle w vin isi, l pa t ap ka vin isi. Ou pa panse sa? M pa kwè nan sa w ap di a. Bon, e mwen menm ki mete chache moun mwen. Sa vle di w, si m te di non ou p ap vin isi, ou pa t ap ka vini? Èske w panse ou t ap ka vini? Se pa kòb li te peye w? Bon, li mèt te peye m kòb mwen, men si m te di non ou p ap ka vini, ou te ka annik pran lajan ou vini. Jan nou renmen lajan. An? Bon, sa w di la? Ah non, pa di sa, pa fè sa. M te gen dwa pa t vle w vini epi tou m di non m pa bezwen lajan. Ou pa panse sa? Non, m t ap toujou ka vini, m t ap toujou konn lòt moun, pa gen plen moun k ap fè sa. E vre? Wi. Bon, ou pa konn. Non, poko desann mari m konsa, pa desann mari m konsa non. Ou te gen dwa menm pèdi anba raje a menm bagay. Bon, èske e pa tout moun ki ka fè wout sa yo? Pouki l pa respekte okenn klas moun. Li k pou libere n, li k pou kondane n. Yo men, sa k pase pou misye kounya la menm? Yo, ey, sa k pase kounya la menm? Ey, yon ti lè sou kolo menm, sa k pase madanm mwen kounya la menm? E rele m rele madanm ou m ap. Cheri, E ou pa janm di m konbyen kòb ou al achte ak tèt moun ou monte avè yo a? M kwè m di nou sa deja. Oh non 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 non. M pa kwè ti kal kòb sa vrèman vre. Oh bon m di yon bagay ou pa kwè, poukisa m ap di w manti? Mwen fò w montre m li dirèkteman paske ou pa janm pa ou pa janm rale kach la anfas mwen pou w ban mwen li. Lajan pou. Travay ou pa kanpe, objektif ou dwe fikse, epi kontinye. Depi maten granmoun sa mete m kanpe la oh jezi se konsi m konnen m tou rete rete m ayiti zafè m ta ret nan vye bannann yo bagay sa yo oubyen ooh sa m pral fè la seyè m pa konn okenn moun bò isi a epi bò isi a son kote m tande e polis pase pran w nan danje kisa m pral fè la kisa nou pral fè mwen la kriye. Pa kriye, pa kriye, yo ka vini. Se si mesye a te pase ankò la, li t ap byen itil mwen wi. M t ap sove anpil. Depi m maten, m kanpe nan solèy, m pa manje, m pa bwè, ti pitit lan grangou. Sa m pral fè, sa m pral fè. Kòm ou di m ou vle wè cheri, m Pi fò. Non, tankou. Ouvè non. Èske w wè? Oh! Ou vle m met youn deyò pou w ka veye? Hey, gen bagay papi, gen bagay cheri. Trè byento m kwè lajan ap plis paske m pral monte a plis lou. Waw, m ta byen kontan sa. Epi e fò, gentan rele fò pale enjenyè a pou nou fè bagay yo rapid wi. Non, m ap, enjenyè a te di l ap voye plan an mwen, m kwè jodi a l te di l ap voye l mwen, m pa konnen. Bon, m ta swete sa paske m bezwen enjenyè a rapid pou nou gentan òganize nou pou nou fè tout sa paske ti kòb sa yo fòk nou gentan òganize nou pou nou fè sa n gen pou nou fè paske kay la fòk nou kòmanse. Sa se lajan pou nou travay nan kay la. Kenbe, pa lage, rèv ou se zamou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zamou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zamou l ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zamou l ye. Jwenn on pasyon, kite l boule nan ou. Jwenn yon fason. Madmwazèl kòman w ye? Mwen byen cheri. E ou pa bezwen pè non, se depi maten mwen sòti Ayiti mwen pa konn bò isi an. Epi moun ki t ap vin chèche m nan li poko janm vini. Èske w ka fè m kado yon minit silteplè nan telefòn ou paske mwen pa gen telefòn. Non pa gen pwoblèm cheri, m konn isi a e difisil depi w sot Ayiti m konn kijan sitiyasyon Ayiti a ye paske tèlman difisil, pa gen pwoblèm m ap prete w telefòn nan mwen fè apèl la. Ok bon m pa konn sèvi a bagay sa yo non men ou ka fè apèl la mwen silteplè. Ok pa gen pwoblèm ou mèt banm nimewo a epi m ap fè apèl la pou ou. Wi e men e nimewo a se e ou ka gade l mwen silvouplè? Wi cheri. Wi ou konnen granmoun kòmanse mete sa fè. Wi m konprann pa bezwen di anyen. Kòman Ou mèt mete l nan zòrèy ou epi w ap tande. Woy, telefòn nan pa sone menm non. Ah, li bon san okipe l genlè fèmen paske li pa ban m anyen menm non. Oh, Jezi, kisa m pral fè la kounya nan lari a? Telefòn nan pa sone menm non. Oh, men telefòn nan cheri, m pa jwenn moun nan. M t ap byen kontan ede w paske ou pa jwenn li, men fè apèl w pa jwenn li. Non. Fè pridan nan lari paske ou konn isi a difisil anpil, lè ou pa gen papye nan men w, ou konn kijan Ebyen ok, mèsi, mèsi cheri. M pral rive devan, m p ap ka ede w paske dja m ede w, se ap Wi, mèsi, mèsi, m wè sa, mèsi bokou. Jwenn yon fason pou toujou swiv rèv ou. Sa w ka fè kounya, pa kite li pou pita. Viv ak espwa, lè pral fè jou l pi fè nwa. Oh, bèl madam, ou la toujou? Wi, mwen la toujou wi. M pa janm jwenn moun nan k ap vin chèche m nan. Depi maten m kanpe la, m poko janm manje, timoun nan grangou, m pa konn kote m prale, moun nan pa janm vini. Menm on minit m prete nan lari an, m rele l, telefòn nan li pa pran l, li pa sone menm. Oh! Ebyen sa m ap fè la, m p ap ka kite w la non, m ap sètoblije al lakay mwen avè w. Oh! Jan yo di m peyi sa danje, ou kwè m ka al lakay ou epi m a on ti pitit ankò nan men m? Wi, kote w ye a ou plis pa an sekirite, paske e moun Bondye nou ye, ou p ap gen pwoblèm lakay mwen. Kòm depi maten ou te wè m ou ban m reliv m pa gen pwoblèm, m pral lakay ou avè w men kòm m konfye nan Bondye m pral lakay ou. Epi m ap rele granmoun nan epi l al dèyè m. Kenbe, pa lage, rèv ou se zanmi w ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zanmi w ye. Kenbe, pa lage, rèv ou se zanmi w ye. Pou ki l pa respekte okenn klas moun. Li k pou libere n, li k pou kondane n. Solèy la konn klere ou anba lè nou ap tranble. Èske se nou lèzòm ki pa konn sa li ye oubyen? Lanmou fè kè kontan, konsa l fè kè swiye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou, dèfwa l fè kè kontan, dèfwa l fè kè swiye. Ou konn ap bwè siwo myèl. Men chanm nan, fè kòmsi se lakay ou ou rive, e ou mèt alèz ou, kòm ou deyò depi maten, m pral al chèche ba manje pou n kapab manje. Ou mèt alèz ou, kay se pou ou. Ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou. Ki l pa respekte okenn klas moun. Lanmou. Li k pou libere n, li k pou kondane n. Lanmou. Solèy la konn klere ou anba lè nou ap tranble. Lanmou. Èske se mwen nèg lo ki pa konn sa li ye oubyen chante? Lanmou fè kè kontan, konsa l fè kè swiye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou, lanmou, dèfwa l fè kè kontan, dèfwa l fè kè swiye. Ou konn ap bwè siwo myèl, ou wè l anmè tankou fyèl. Lanmou. Ni mwen, ni ou n egalego. W ap pran pòz ou kòmsi w pa janm damou. Mwen menm konsyan devan lanmou mwen pa anyen. Ou menm ou pi mal ke kalalou. Ni mwen, ni ou n egalego. W ap pran pòz ou kòmsi w pa janm damou. Mwen menm konsyan devan lanmou mwen pa anyen. Ou menm ou pi mal ke kalalou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Oh, sa se pa Da non. Sa l ap fè la? Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Lasosyete kòm temwen. Sa l fè? Se damou m damou. Bibensou mèt plede pou mwen. Sa l fè? Se damou m damou. Mwen pa vòlè, m pa tiye moun. Sa l fè? Se damou m damou. Mennen. Koz. Sè m, pandan se tan m ap vin dèyè a la, mwen wè patnè te chita bò kote w la, epi misye leve. Kiyès misye ye? Ah, e mennaj mwen wi freo. Mennaj ou? Wi, e mennaj mwen. Ou pa t janm di m ou gen mennaj. Oh! Ebyen, bon pa menm gen tan pou mwen menm. Kòman m pral fè mete w chita pou m di w m gen mennaj? Ah, ou soti Ayiti, ou vin jwenn mwen an Dominikani, epi kounya la ou gen nèg sou mwen la ou pa janm di m si w gen nèg. Oh, ou pa gen tan pou mwen. Tout jounen sa madanm ou ap sòti, e mache pasi pala, fè vakabon nan lari a. Kote m kote ou gen tan pou mwen? Non, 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 non. Sa m ap oblije fè pou ou kounya la menm, kounya la menm, m pral ranje malèt ou pou m pimpe w Ayiti kounya. Sèl sa m ap rann ou, sèl sèvis sa m ap kapab rann ou, m ap fè pou ou paske lè w vin pran gwòs Sendomeng, kounya ou pral pran m okipe pitit jèn gason, san ke ou pa menm reprezante m ni, san ke m pa konn kiyès moun moun nan ye, ou pa menm konn ki moun moun nan ye tou, epi kounya ou chita ou vin nan wikenn, ou vin chita, vin pran plezi avè l nan pakè. Ou pa pran plezi ou menm? E pa pou m pran plezi Ou ka mande m eskiz, ou ka mande m eskiz, se mwen ki pran fò, se sou kont mwen ye, si w gon pwoblèm. Oh, si w te gen tan pou mwen, m ta eksplike w. Si w gon pwoblèm, kiyès k ap responsab pwoblèm nan? E li k gen tan pou mwen, e li k gen tan pou mwen. Men w te kapab reprezante m ni. Pou m prezante w li. Konbyen fanm ou prezante m ou menm? M pral ranje malèt ou Ayiti. Hehe, men sa k te rete a. Poze kesyon, se damou m damou. Konpa. Audio. Enjenyè serye. Hey, tout sa ou renmen ou menm. Hey, men ni wi, epi wap pale. Yon bèl timoun li ye pou m pa pale kòmsi m pa ka wè bèl timoun. Bon konbyen pou gen menm? Oh non, labib pa di w sa non, fò m gen plizyè fanm, m ka gen 5, 6, 4 fanm. Gade nou panse nap pran nap jwenn kouwòn nan syèl la pou lè nou pou gen yon pakèt fi? Ou pa konn chak fanm ou rekonèt son peyi? Oh bon! Ebyen peyi sa Bondye pral ban nou kouwòn pou n met sou tèt nou. Antoulèka map tann ou lakay la. Map tann ou lakay la. Kon ou rive, mwen ap tou jwenn malèt ou tou ranje epi fè m pa wè w nan kay la. Map tann ou lakay la. Respè. Enspirasyon ap fè mirak wi la. Neglo, yo tou fèt a tout dan. E pa vre. Di m non, dat tan sa m wè w leve la, kilès ou t ap pale konsa? Cheri ou konnen, enjenyè a ki te rele m pou afè kay la, mesye yo kòmanse lè nan kay la. Oh, sa vle di akoz de enjenyè a, sa vle di m pa t ka tande sa k t ap di an. Oh, men cheri, m pa t konnen, se ke li te rele m, m te wè apèl la m koute, m te oblije leve m al pale ansanm avè l. Ebyen, sa l di w menm, sa k pase? Bon, li di m yo lè nan kay la, travay la kòmanse ap mache. Oh, ok, ok, m konprann. Ebyen, frè m nan sot wè, sot wè m la wi, pandan w leve an la, li pale avè m trè lèd wi. E vre, kisa l di w konsa? N ap gentan pale sou sa. Paske l pale avè m trè lèd. N ap gentan pale sou sa. Ou pa ka tou di m? Ah non, m pa ka fè tout eksplikasyon sa yo la kounya la. N ap gentan pale sou sa. Non, m panse pandan l te gen yon ti tan l ap fè ti pale la, m panse ou te ka di tout sa. Ah, franchman, li tèlman enève m la. M pa ka wè mwen menm ki pral chita pale anpil la. Li fè tèt mwen fè m mal. Kisa w panse de sa? N ap pale sou sa epi n ap aranje sa. Jwe konpa. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Fouco! Sa k gen la Ti Simon? Ou konnen papa. Sa k pase mon papa? Ou konnen nèg la. Sa de menaj ou fè? Sa de menaj. La madanm. An pa wè non. Ah, ou konnen nèg la. Sa k regle menm nou piti? Ap byen pase wi men. E w ap bay papa gade yon bèl ti grenn. Pa tèlman non. W ap byen pase la wi. Bon, tande men, poze m dèyè la frè mwen. Ou pale kite m non men. Non, m ap ret tann ou. Ah men ok ou konnen frè m. Kite l anvan. Jwe konpa. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou m damou. Sa l fè? Mwen pa vòlè. Sa l fè? Se damou. Mwen byen gras a Dye. Ah, ou annik pase bò kote m nan la menn. Bèl sa m te kapab di w la, jan m wè w la la menn, espri m, kè m bat pou ou, paske w annik pase bò kote m nan pandan m te ap pale avèk ti sè m nan, epi kè m bat pou ou, ou konn sa m vle di w lan, epi m jis ap swiv ou, m ap gade kote w fè, epi pandan se tan m wè w chita la, epi m tou leve m kite sè m nan loto a, epi m vin fè ti dyalòg ansanm avè w pou m kapab di w sa m. m santi pou ou menn, sa w wè? Oh, se le premye jou wè m sou yon plas m ap pase. Depi m wè w la, m kapab di w kè m bat pou ou, kè m bat pou ou fò, fò, trè fò kè m bat pou ou, paske depi menm kote m wè w la, m just pèdi kontwòl mwen, ou konprann, m kite ti sè m nan chita epi mwen menm mwen pran ou, mwen wè ke mwen fò m te kapab swiv ou pou m pa pou pa pèdi mwen, pou m kapab wè ki kote ou fè epi pou m kapab jis pou m kapab rankontre avèk ou, pou m kapab di w sa m santi pou ou. Di m poukisa ou te mete Èske se vre san li nou pap sove? Cheri, poukisa w pa wè sa la menm? Kisa m pa montre w, m pa dwe montre w? Kè m poko santi m erez. Jan m ta dwe erez la. Plis ke sa cheri. Ah, plis ke sa. Ah cheri, pa fè sa bebe. M ta swete sa cheri. Se vre wi. M ta swete sa. Mezanmi. Apre sa di m non. Pa fè m cheri. Mwen te lakay mwen, mwen vin fè yon ti mache sou plas la. Jis nou ka pale wi. E vre? Wi. Ah, kè m bat pou ou anpil, kè m bat fò, trè fò, trè fò pou ou. E vre? Wi, pandan se tan sèl wè m wè w la, m pèdi kontwòl mwen. Mwen pèdi kontwòl mwen paske kè m santi kè m depi menm lè m wè w ap vini an, ou fin pase, m pèdi, m kite sè m nan, m pèdi kontwòl mwen, se ou menm m ap gade, epi kè m bat fò pou ou. Pandan se tan m wè w ap pase, m santi ke se kòd pa m nan sa, se li menm menm ki pase la, m jis vin wè sa m wè a, èske se vre? Ou konn sa m di w la? M vin wè sa m wè èske se vre, m vin pwòch ou, m kapab pale ansanm avèk ou, m kapab di w jan kè m bat pou ou. Ou konn sa m di w la? Se kè m bat fò. De tout fason cheri, w ap byen pase la wi. Ah, mwen m pa santi m kon w ap byen pase, paske m pa santi m erez jan m ta vle erez la. Ah cheri, pa fè sa bebe. Bon, bout gason sa nan men w la cheri, w pa santi w alèz. Ah, m ta swete sa cheri. Ah bebe. Apre sa menm pale m non. Kòman w wè move la nan moman la? Ah, mwen te vrèman m wè. Pou jodi dimanch. La vrèman bèl. Pou jodi dimanch, m a chwazi ret lakay, wè kote m vin ansanm avè w cheri, vin pran ti plezi, gade vi a men, kòman vi a bèl. Wi, m kontan sa wi cheri. Wi. Oh, m ta swete sa. Ki sipriz ou fè mwen la menm? Ah, m pa gen okenn sipriz pou ou. Oh, oh! Poko cheri, tout jounen ou bezwen sipriz, ou lakay ou bezwen sipriz. Oh, toujou nan sipriz, ah, ou fè cheri. Bebe. Oh, fò sispann, toujou nan sipriz. M pa gen okenn sipriz cheri. Bon m di w yon bagay cheri, bon m di w yon bagay. Ou pa wè toutan gen plis sipriz nou viv la plis espwa. Wi, m konprann sa, e ke m konnen sa. Men se ke tout tan sipriz, sipriz, m panse ke lè nou sou kabann nan, paske m toujou di w sa, lè nou sou kabann nan se lè sa. M panse k ap gen plis sipriz. Ya, cheri, bon m di w yon bagay. Ou pa panse si pandan kounya lè w rive lakay ou jwenn yon ti sak kòb anndan lakay ou, egzanp, kòman w ap santi w? Oh, m ap santi m trè Men kisa l ye, yon sipriz li ye cheri? Li ye yon sipriz. Di m ki sipriz ou kite mwen kounya la. Ok, m fè yon sipriz pou ou. E wi? Kòmanse. M panse m ap kache kado a, yon kado wi. Ban m yon ti. Lè pral fè jou l pi fè nwa. Kenbe, pa lage.